moun nan kan yo tou, m ta renmen yo tounen lakay yo paske gen anpil moun kòmsi k ap viv len sou lòt, y ap dòmi len sou lòt, bagay sa pa twò bèl. Epi tou mwen menm, pèsonèlman, fason m wè kòmsi moun yo ye nan lari a, yo pa gen kote pou yo rete vre. Fò Leta manyen kite vye bagay y ap fè pou yo antre nan bon bagay, epi tou pou yo lage peyi a nan men lajenès. Paske se lajenès ki ka ede peyi a. Tout moun ki nan peyi kòmsi ki nan sektè prive yo, e afè pa yo y ap regle. Bay peyi a lajenès mezanmi. Men ou menm, èske ou se yonn nan viktim yo? M pa viktim non. Pa rapò a fason manman m kòmsi jere nou. Ki bò ou te abite menm? Èske ou te nan kouri tou moman ke nèg ak zam yo t ap pran zòn yo? Èske m ka di sa? Bon, m pa konnen. Pou mwen menm, m pa t nan kouri paske lè m ESAT mwen te rete, kay manman m. Pafwa konn gen tire, nou oblije rete anndan. Kòmsi lè sa pase, si sa vin twò, kòmsi pase twò frajil. Epi nou deplase n al nan lòt sektè. Epi nou fè sa n kapab. Men ou byen kontan ke lapolis ap mete sekirite nan peyi a? Ya, m byen kontan sa. M ap di mèsi a tout moun ki ap gade m yo.